Mesye, gade yon peyi non sans non mesye. Bèf ap vole sou bèf. Kabrit ap vole sou kabrit. Mwen m pa ka gon mennaj. Exact les garçons! M vle fè sa menm. Ti, ban m swiv m wè. M ap swiv. Yo, wap gen la. Poze, yo, sa patnè Malo. Wap gen la frè. Poze, sa k jere. Yo, ti pwoblèm m gen la menn. E, sa k pase? Mwen, chak bagay m remake, m wè bèf ap vole sou bèf, kabrit ap vole sou kabrit. Mwen m pa ka jwenn yon mennaj frè. Sa k dwe fè sa? Yo, èske ou ka esplike m yon fason m ka jwenn ka gon mennaj mwen? Mennaj ou di la ou pa ka jwenn li? M bezwen mennaj m pa ka gen Ah monchè. Sa fini jodi a monchè, mennaj ou di ou pa ka jwenn. M pa ka jwenn mennaj frè. Sa fasil fanm wi. Fasil wi. Ah monchè. Men ban m mennaj monchè. Ou mèt poze w la w ap wè fanm pase sou w la. Ou mèt poze w la mwen m pap vin non men w ap wè fanm pase monchè. Wè, 20 jen 4 avril la m ap tann ou. Pa gen pwoblèm monchè, n ap pale. Ya. Cheri madanm ou. Dat m ap tann ou la a. Ah cheri, poukisa ou oblije inyore m konsa? Pou de mwa ou mete m kanpe la m pa janm wè w. Ah te gon ti mawozo anba la k sot kanpe m la, m tande depi lè li poko janm gen mennaj. An jwèt mwen vle pran ti kòb nan men misye la. Sa l ap di m la mwen menm, kòman sa? Ah cheri tande m, tande m. Misye se yon nèg ki tèlman mawozo anba la, bon imajine ou mezanmi, pou yon nèg, nèg gwo nèg li poko janm ka gon mennaj, pa nèg sa se yon mawozo li ye? Epi se mwen voye kote. Ok, mèt poze w. Misye mande l sa k fè li pa gen fanm. Mande èske li gen kòb. Li di a, li pa gen pwoblèm kòb bagay sa yo, men li sezi li pa ka gen mennaj. Kounye a la m di konsa, enben ok, ou mèt poze w la, w ap wè fanm pase. Kounye a la ou men sa w ap fè, w ap desann anba a, li w ap pase, l ap gentan rele w. Chak sa li di w, nenpòt bagay li di w la, di ou pa fèt konsa bagay, se pou li ba w lajan. Kounye a la, mwen m ap kanpe la tann ou, ay pran kòb nan men misye pou nou fè manje aprè midi, aprè sa nou p ap manje non. M ap tann ou la cheri, m ap tann ou, ale, m ap tann ou. Chet mesye dam, gade bèl fanm non. Ani yo manje. Te pa ti nèg la pa rele m, genlè li mawozo vre. Bon m retounen m wè si li pap rele m. E baz, m pale w silvouplè. E talè a m wè w pase la, m pa wè m t ap swiv yon bagay de ou. E kòm m wè m ap swiv yon bagay nan peyi a, m wè poul ap vole sou poul, kabrit ap vole sou kabrit, pijon ap vole sou pijon, mwen m pa ka gon mennaj, sa fè m rele w la. Pwoblèm ki nan tèt anm la, de w pa pale m de lajan, pa pale m de mennaj. Lajan w di wi? Ah, sa pa pwoblèm lajan. Sa pa pwoblèm. Kenbe sa. Ou ka pale kounya. M ka pale? Ou pa gen mennaj non? Non. Se vre? Enben, kòm ou pa gen, m pa gen. M panse, nou ka, menm jan poul ap vole sou poul la, m avwe nou ka fè l konsa tou wi. Oh, m gentan byen renmen w la. Se vre? Ah, pran sa ankò, pran sa ankò, pran sa ankò. E, kijan w ka pwouve m ke m renmen m vre? Ok, mwen renmen nan wi. Mesye, gade bèl fanm mesye. Ni yo pale, ni yo mache mesye.